Kite m touche. Kite m touche w Jezi. Kite m touche w tan w ap pase la e lè m va lonje men m bò lòt yo, yo va konnen. Yo va konnen, yo va di, yo va di, yo va sove. O pou mwen kapab wè, o pou mwen kapab wè, men w ki lonje, alelouya, sovè m sa yo ki oprime. Kite m touche, kite m touche w Jezi. Konsa lòt yo va konnen yo va sove. Mwen te pèdi byen lwen Jezikri. Mwen te poukont mwen, mwen pa t gen lavi. E lè sa, Sovè m nan te touche. Kounye a m ap ede lòt yo nan peche. O pou mwen kapab wè men w ki lonje, Sovè m sa, Sovè m sa yo ki oprime, kite m touche, kite m touche, kite m touche w Jezi. Konsa lòt yo, yo va konnen, yo va sove. Konsa fanmi m yo va konnen, yo va sove. Konsa lòt nasyon yo va konnen, yo va sove. Konsa mechan yo va konnen, yo va sove. Konsa moun legliz yo va konnen, yo va sove. Konsa brigan yo va konnen ou konn sove. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus vivant. Videyo sa nou fè li eksprè. Paske nou santi Bondye nan kè nou ap chofe kè nou e ap di nou, di moun yo, di moun yo, menm si w wè gen tout lòt enstriman nan mond lan, gen tout envansyon nan mond lan, m itilize yo. Menm jan Jezi li te itilize bak Pyè lan pou te preche levanjil, pou l te monte, Jezi te ka chita sou lanmè a. Jezi te ka mache sou lanmè a, li te montre yo sa deja. Men li itilize bato, li itilize bak yo pou l kapab e kore travay nou. Konsa, Jezi itilize telefòn yo, li itilize rezo sosyo yo, li itilize envansyon yo, li itilize entènèt yo, li itilize e tout sa ke lèzòm fè kòm envansyon, Jezi itilize yo. Men maten an, nou vle di w ke Bib ou avèk chan desperans ou, menm si w wè w gen tout lòt envansyon, Menm si w wè w gen tout lòt enstriman, Bib ou avèk chan desperans ou, kenbe yo fò. Kenbe yo fò, paske lè w al ladan yo, lè w al ladan yo, ebyen, Satan pa ka jwenn tras ou. Satan pa jwenn tras ou. Satan pa jwenn sa w te di, sa w te tape, sa w te li maten an. Lè se ladan yo ou li, lè se ladan yo ou chante, Satan pa konn kisa w te li maten an, li pa konn ki pawòl ou te gen, ou te sere nan kè w. Li pa konnen yo. Konsa maten an, ou menm ki kretyen, Bib ou, chan desperans ou, kenbe yo fò. Kenbe yo fò. Trè enpòtan. Mwen renmen yo. M renmen yo. E se de zam ke Bondye ban mwen ki fè anpil wout ansanm avèk mwen. E fò m di w sa sensèman, ke lè m santi, lè m priye Bondye avèk Bib la, avèk chan desperans lan, tankou Danyèl, lè men anlè, lè jenou atè, m santi Bondye pi pre. M santi Bondye pi pre. Lè m fè videyo a yo, Bondye itilize yo tou wi. Lè m chante nan entènèt la, Bondye itilize yo tou wi. Men lè w tande se Bib mwen m pran. Lè w tande se ajenou m mete, lè w tande se de men m leve anlè, e Bondye a i vin pi pre, Bondye a desann. Bondye ap desann, Bondye a desann sou mwen, Bondye a desann lakay mwen. Lè w tande se bagay sa yo, se yo m itilize, se Bib mwen, se chan desperans mwen, se jenou m. Kretyen jenou, jenou ou wè la, se yon gwo zam wi. Jenou, pran jenou! Pran jenou w, pran chan desperans ou, pran bib ou, lè w wè satan di w pap pase, gon kote ou rive, pa gen pase non. Gon kote ou rive, pa gen pase non, pa gen chemen, pa gen chemen, gon kote ou rive satan di, e lanmò, e lanmò, e mouri pou mouri, e lanmò k la, pa gen pase, pa gen ni fè bak, gon kote w rive, pa gen ni fè bak, pa gen ni fè avan, se lanmò, pa gen pase. Men Letènèl, e pa ak Letènèl, e pa ak Letènèl, e pa avèk la, e pa avèk lapriyè, e pa avèk Bib ou, e pa avèk pawòl Bondye, avèk Jezi n ap pase. Avèk Jezi n ap pase, o o o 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 Avèk Jezi nou prale, o o o Avèk Jezi n ap pase, o o o N ap travèse avèk li, o o o N ap pase avèk li, o o o Avèk Jezi n ap avanse, o o o Avèk Jezi n ap chemine, o o o Avèk Jezi nou prale, o o o Avèk Jezi n ap mache, o o o Avèk Jezi n ap avanse, o o o Louwe Letènèl! Gloire à Dieu!